Dominiken rele polis fè kraze biznis yon Ayisyen ki t ap viv an Repiblik Dominikèn, espesyalman nan Santo Domingo. Jan ke n ap gade a la, se kote polis yo vini, ebyen y ap leve pwodui Ayisyen an genyen anndan biznis lan. Dominiken yo fache, Dominiken yo move. Yo di, Poukisa yo menm, menm yon chiklèt ke y ap vann, ebyen yo oblije peye IBA, osinon yo oblije peye leta, yo peye patente pou biznis lan. Men poukisa ke leta asepte yon imigran ki pa menm gen papye ap vann nan teritwa pa yo a, san ke li pa peye IBA, san biznis li a pa legal. E sa k pi rèd la, Ayisyen an li menm, majorite pwodui ke l ap vann, se pwodui ayisyen. Ebyen, w ap wè ki genyen bè Ti Malis, ki genyen chèk Bon Gou, ki genyen tout pwodui nou menm nou genyen nan peyi nou ann Ayiti, ebyen, Ayisyen an genyen tout nan biznis li an. Ebyen, Dominiken yo ki santi yo estomake, ebyen, yo rele polis fè kraze biznis lan. E jan ke nou ap gade a, yo leve tout sa ki te genyen anndan. Yo fè konnen ke pwodui ke Ayisyen yo ap vann nan, yo pa gen papye pou yo vann li. E pwodui yo antre nan peyi a ilegal. Lè yo mande Ayisyen an papye de pwodui ke l ap vann nan, li pa ka bay papye pou l moutre tout fich ke li achte pwodui yo, ki te kapab di men ki kote pwodui yo sòti, li pa kapab bay yo. E yo chwazi ale pi lwen pou yo poze kesyon, poukisa chak pwodui bon? Paske Dominiken pa rekonèt pwodui sa yo, nou menm nou genyen ann Ayiti. Ebyen yo fè konnen ke pwodui yo kapab kontamine pèp dominiken an ki ta chwazi al achte nan men Ayisyen an. Medam e mesye, fè anpil pridan atravè kòb n ap envesti nan peyi dominiken o nan peyi ki pa peyi nou. Nou deja konnen ki kòman dominiken ye deja, nou konnen yo gen gwo kè, yo pa vle wè nou. Men fòk nou trè pridan. Ou ka toujou vann pwodui ayisyen, pwodui pa nou. Men li t ap pi bon si tout fwa ke ou te vann pwodui pa yo a pi plis. Fè anpil pridan. Ayisyen sa fè yon gwo pèd, yon gwo defisi. Mwen se Yonel Vius. Si tout fwa ou pa wè m ankò, se paske ou pa abòne. Fè sa kounye a pou n ka toujou rete konekte ansanm. Ayy!